Gen de lidè politik la, madanm, mesye, ki trè enpòtan. Yo sèvi avè w pou fè le jeu des Américains, pou fè jwèt pa yo a. Men lè w rive yon kote, ou pa twò enpòtan ankò, w ap wè ke yo lage w. Nou wè sa sou Duvalier. Tout sa k pa enpòtan vin anbarasan. Nou wè sa sou Duvalier. E gen plizyè egzanp sou Duvalier. Toto Constant, Raoul Cédras, Kolonèl Jean Claude Paul, nou wè sa sou Duvalier. Donk se de nèg ki t ap sèvi Etazini, ki t ap sèvi CIA, epi gon kote k rive, donk yo lage yo. Men sepandan, dans le cadre de ces accusations là sur le sénateur Hervé Fourcand, ki jwenn envitasyon l pou l al devan pakè madi pwochen, le mardi 20 décembre 2022, jodi a tout moun ap tann sa k pral pase. Atansyon, gen 2 aspè nan kesyon sa. Gen 2 aspè nan kesyon sa. E se la nou pral konprann la démarche du commissaire Ronald Richemond. Pa bliye, le sénateur Hervé Fourcand, c'est un sénateur du Sud. Ronald Richemond, c'est un commissaire au parquet du Sud. Pa bliye, madanm, mesye, jiskaprezan, jan m te di l la, malgre ke sè pèsonalite la yo, sè pèsonalite antwòt, yo sou sanksyon, men lajistis ayisyèn poko repwoche yo anyen. Jiske la. Madanm, mesye, konprann byen, wi. Donk, le rendez-vous du sénateur Hervé Fourcand mardi prochain, li gen anpil enpòtans. Ann di komisè Richemond tande senatè Hervé Fourcand, epi apre sa l voye l lakay li. Nou ta vle di sa? Li blanchi. Alèz. Yo pa repwoche w anyen. Alèz. Alò komisè a di misye k pou vini a prèv pou pwouve l pa nan dwòg. Non, sa e blag. Kòman di? Sa e blag. Serye? Komisè a di sa. Non, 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 non. Komisè Richemond pa fè m sa. Non, sa e blag. Kòman li k pou vini a prèv? Non, komisè Richemond pa fè m sa. Pou l pwouve kisa? Pou l pwouve ke byen, li pa gen anyen pou l wè ak sa yo repwoche l yo. Kòman sa? Kisa? An se komisè Richemond ki di li nan dwòg? Non, tande. Konprann byen, madanm, mesye. Fò n konprann sa k ap fèt la la, wi. Donk, madi pwochen, senatè Hervé Fourcand al nan pakè. Komisè Richemond tande l, li voye l ale, sa vle di yon pakèt bagay. Sa vle di ke lajistis ayisyèn, jiskaprezan, poko gen anyen kont senatè Hervé Fourcand. Se sa l vle di. Kesyon an vin di m ke senatè Fourcand, se li ki pou vin ak prèv. Non, e pa vre, komisè Richemond. Non, komisè a pa ka fè nou sa. E pa vre, e pa vre. Non, nou pa ka lage l konsa. E pa vre, e pa vre. Se ou pou degaje w kounye a. Sou baz akizasyon yo. Fò komisè a pa bat nou pa foure pye l nan bagay la. Li menm ki konnen. Si l pa t pare pou envite ansyen senatè a, ke l te tann. Non, men kounye a tou. Men fè envitasyon pou jodi a w ap vin di se li menm pou vin ak prèv la, sa se de la demagoji. Men èske nou panse tou se de son propre chef ke li envite senatè Fourcand? Bon, sa, w ap byen pase la. Ok, bon, èske fò n konnen si se li menm, wi, se pa pouvwa ke l genyen, li deside, wi. Oubyen yo mande l pou l. Se la rezon pou lakel yon bagay ou di la, sera-t-il mis aux arrêts? Lè kesyon sa a klè, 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 klè. Klè, klè, klè. E, wè ti avyon yo? Tande a. Lè ti avyon yo vini, se pa moun ki nan ti avyon yo ki lonje men, se ou yo fè lonje men pran, epi ba yo pou yo ale. Foto, videyo. Anvan yo fè ti, lè yo fin moute avyon, fò w desann pou w fè yon ti foto.